Aswè a, nou pa konnen, jan m ta di talè a, Ayiti plen ènmi. Plen ènmi. Alò gen 3 gwo ènmi Ayiti genyen. 3 gran ènmi. Men aswè mesaj sa a, m vle 9 prezidan tande l aswè a. 9 prezidan tande l. E chèf polis la tande l, sa m ap di la a. Si yo pa retounen chanje konpòtman yo, Dye ka fè yo respekte l, se li k Bondye. Amèn legliz la. Paske Dye gen zye l sou peyi Dayiti. 9 prezidan k ap dirije peyi sa a, m vle yo tande sa aswè a. Si yo pa chanje fizi zepòl, Dye voye di yo aswè a, si yo pa retounen, Letènèl pral frape yo. Èske yo gen pitit, yo gen madanm k ap tande mesaj la, fè yo konnen sa. Antre anba live legliz la, fè yo konnen sa. Si yo pa chanje, si yo pa vire fizi yo epòl, Letènèl pral frape yo. Paske lè a rive pou peyi a delivre. Lè a rive pou peyi a delivre. Niniv te gen anpil mechanste, men tout moun pa t mechan. Te gen inosan nan peyi a tou. E sa fè Dye itilize pwofèt la pou al bay mesaj la, pou al fè yo konnen si yo pa chanje konpòtman yo, ebyen men sa k ap rive yo. Depi tan.